Lè nou nan yon relasyon nou toujou ap itilize menm abitid nou te genyen depi byen lontan yo, ou nan yon relasyon ki pa gen vi ladan l, ki pa grandi. Fanm kou gason, depi yo fin renmen ak yon moun, yo met nan tèt yo yo gentan fin gen moun nan, yo pa gen okenn efò yo pral fè pou mete vi nan relasyon an, pou fè relasyon an fleri. Ebyen zanmi m, yon lòt moun ap pran l nan men w. Byenèt plis konprann pwoblèm ou, sa k fè nan videyo sa, nou pote 4 sekrè ki ka fè relasyon w lan dire pi lontan. Premye sekrè ki ka fè relasyon lan dire pi lontan, se soutyen. Soutni patenè la nan relasyon an, li enpòtan anpil e li dwe fèt yonn pou lòt. A chak fwa ke patenè la santi l strese, li vle dekouraje ak lavi, ou dwe prè pou pote yon santiman de rekonfò pou li, pou fè l santi l byen. E ou dwe met nan tèt ou, yon relasyon se de moun ki fè l. Kidonk, ou pa dwe montre ke w egoyis. Nou dwe afwonte pwoblèm yo a tout difikilte yo ansanm, menm ke sa pa konsène w dirèkteman. E sa ap pwouve ke patenè w la li enpòtan pou ou anpil. Dezyèm sekrè ki ka fè relasyon w lan dire pi lontan, se kominikasyon. Se pa tout pwoblèm n ap ka evite. Ou dakò avè m, pa vre? Afòs ke n ap gad televizyon, sou entènèt, nou panse ke tout bagay ap byen mache pou lòt moun. Men an reyalite, chak moun rankontre pwoblèm pa yo. Kounye a, vrè kesyon an, se kòman moun sa yo arive jere pwoblèm yo? Ebyen se tou senpleman gras avèk kominikasyon. Kominikasyon pèmèt yo non sèlman jere pwoblèm nan, men evite ke lòt pwoblèm rive. Lòt kesyon ke anpil moun ap poze, men poukisa kominikasyon li enpòtan anpil nan yon relasyon? Kominikasyon an, li pèmèt ou bay avi pa w e tande avi patenè w la. Li pèmèt tou nou jere tout pwoblèm ke nou genyen antre nou e repati sou yon bon baz. Kidonk, li enpòtan anpil pou nou gen yon bon kominikasyon antre nou si nou vle ke relasyon nan dire pi lontan. Twazyèm sekrè ki ka fè relasyon nan dire pi lontan, se kouche avèk patenè w la. Fè sèks se siman tout relasyon. M konnen w gentan poze tèt ou kesyon poukisa? Ebyen se tou senpleman, sa pèmèt ou satisfè dezi patenè w la e fè w santi w byen an menm tan. E pa gen anyen ki pi enpòtan, ki pi dous, ki pi gou, lè se de moun ki renmen k ap fè lanmou. Kidonk, si w ta renmen relasyon w lan dire pi lontan, li enpòtan pou toujou panse a satisfè dezi patenè la. Epi, fè l ti filalang dèfwa. Katriyèm sekrè ki ka fè relasyon w lan dire pi lontan, se fè patenè w la souri e pran nouvo abitid ansanm avè l. Lè w fè l souri, sa ap fè l santi l byen e pèmèt nou konsolide relasyon n nan. Menm jan lè w t ap pale avè l ou te fè tout sa w kapab pou te fè l ri nan ba l ti blag, ebyen si w ta renmen relasyon w lan dire pi lontan, itilize menm mwayen sa yo pou toujou fè l ri, pou fè ti kè l kontan. Nou di w mèsi paske w te chwazi gade videyo sa a, e Byennèt Plis te kontan pote l pou ou. Pa bliye jèm, kòmante e pataje. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.